Lè ti matant. Mwen enterese nan radyo sa papa. Men, li jwe fò tou wi matant. Depi w gate radyo a, m ap fè w achte l remèt mwen tande. Li p ap gentan gate matant. Pase m wè depi lè w leve a mwen sèl nan mouda radyo a m wè w rete. Oh! Menm peye m poko menm peye radyo a menm. Ou kounye a w chita nan mouda radyo a la w ap jigèt mouda radyo a. Pa vin fè moun yo kouri la. Bon, men kounye a. Matant, m tande w frape matant. Genlè se boul frèch ki parèt la. Boul frèch? E pa nan men yo te di w achte radyo a? Wi, nan men wi. Men ou ap tou peye? Non, m pa gen. Di yo pa la? May kote? Antre! Nono gadon sezi. Sa k gen la ti konpè? Non fòm wi nèg. Ou ka chita frè m. Oze, matant Nana pa la? Matant an? Ou te bezwen? Wi. Sa w fè? On radyo m te vann li. Radyo vann li? Wi. Pa enmède l! Li pa la. Pa enmède l! Ou mèt ay ka w. Be ok. Pa gen manje pou gratè isi a. Ou mèt ay ka w. Ale ale. Lè fini di m te vin dèyè kòb la. Wi ou mèt ale, m ap di. Bagay la pral grav. Ti konplèks. Li la, li la, li la, antre. Li poko ale. Li poko ale non, li la. Ti konplèks. Lè ti matant. M di w pa soti. Matant, la bon wi. An, li poko ale. Li chita la wi, men sou chèz la pa. Gadon sezisman. Lè l ale m ap rele w. E de chantè pale.